Madam, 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 ou pa pè pou Bedjine pa dejwe w? Paske m pa konprann ou. Chak moun ka fè erè. Kay di pap kale, kay di pap kale, paske l goute nan siwo sache wi. Mesye, ret trankil tande, se pitit Kadi ou ye oubyen pitit Bedjine? Antouka, ou pa bezwen konnen. Ou pa bezwen konnen. Se sa m ta ka di w, sispann avèk kesyon Kadi pap kale a, tande, ok. Wole wole bwèt mayi granmèt kolo. M gentan konprann wi, se avèk zile a w ap mache, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, se ak zile w ap mache.